Kijan nou ye? Se manman Matis ki tounen lakay nou jodi a pou yon lòt ti videyo kreyòl. Non mwen se Nilsa Chéry pou moun ki nouvo sou chanèl la, nou fè vlog, nou fè resèt, nou fè vizit touristik. Jodi a sou kisa nou pral pale? Nou prale itilize advèb, adjektif avèk ponktiyasyon. Nou gen plizyè ponktiyasyon, nou gen pwen, nou gen de pwen, nou gen pwen kesyon, nou gen pwen lòd, nou gen vigil, nou gen pwen vigil, nou gen pwen sispansyon, nou gen gimè, nou gen parantèz, pou n site sa yo sèlman. Nou pral fè kèk fraz. Jodi a nou pral fè fraz. Epi nan fraz sa yo, nou pral mete advèb, adjektif avèk ponktiyasyon. Ponktiyasyon an kreyòl yo, yo pa tèlman diferan avèk ponktiyasyon an fransè oubyen an anglè. Ki kote ou prale? Ki kote ou prale? Se yon fraz ladan ki gen advèb ki kote epi pwen kesyon. Ki kote ou prale? Gade yon bèl machin, konbyen ou achte l? Ou mechan anpil. Pa fè m bagay konsa. Kouman ou fè malelve konsa? Pa gwo je. Gwo se yon adjektif. Gade yon bèl tifi. Li kout anpil. La m gen de adjektif ki se bèl epi kout. Konbyen ou vann mango sa a? La a nou itilize advèb ki se konbyen epi fen an ki se yon pwen kesyon. Kouman ou fè jouda konsa? Kouman se yon advèb toujou, kijan, ou ka di kijan oubyen kouman, ki vle di menm bagay. L ap manje an menm tan l ap pale. An menm tan se yon advèb. Pafwa, kè m kontan, pafwa m fache tou. Pafwa se advèb. Pafwa se advèb. Yo tankou de ti pijon. La a, sa se yon figi stil. Tankou se yon advèb. Ki bò ou rete? Ou pa rete menm kote a? Gen plizyè advèb ki bò. Nou gen advèb ki bò. Nou gen lwen ki se yon lòt advèb. Apèn si l refè 10 minit epi l remèt egzamen an. Apèn se yon lòt advèb. Gade yon bèl machin vè. Oubyen w ap jwenn moun ki di vèt tou. Gade yon bèl machin vèt oubyen gade yon bèl machin vè. Bèl se adjektif, vèt se yon lòt adjektif. Mwen renmen ou anpil. Anpil se advèb. Gen anpil advèb, m pa separe yo, m pa di si se advèb tan, m pa di si se advèb oubyen plas. Jodi a se ti leson sa n te gen pou nou. Pa bliye kòmante, pataje, like. Si nou renmen videyo yo, nou ka toujou abone epi n kontinye pataje. Pou moun ki nouvo, chanèl la rele Manman Matis. Nou pibliye videyo chak mèkredi, chak samdi. Menm lè n poko respekte orè a 100 pou 100. Pou n pa rate okenn videyo, nou ka toujou, moun ki abone yo, peze bouton notifikasyon an pou depi videyo a tonbe pou n se premye moun ki jwenn yo. E moun ki poko abone yo, mwen swete n ap kontinye gade, pataje, like, epi fè lòt moun konnen chanèl la. Mèsi tout moun ki t ap gade videyo a. Nou di n a la pwochèn. Babay! Babay. Babay. Babay, chéri. Babay.